bonswa. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Videyo jodi an, m vin moutre nou kijan ke pou nou prepare yon te. M vin moutre nou kijan ke pou nou prepare yon te, te sa li menm. So, sa fè m ap moutre nou kijan pou nou prepare l. Ou konnen maladi kowona pase. Maladi kowona pase an Izrayèl, li pa tiye okenn moun. Se paske se te sa yo menm yo bwè chak aprè midi. Sa vle di ke yo itilize te sa chak aprè midi, sa vle di ki fè ke yo menm yo pa pèdi okenn moun. Enben mwen menm, so, mwen vin moutre nou kijan ke pou nou prepare l. Men tout sa ke n ap bezwen pou nou prepare te a. N ap bezwen yon grenn sitwon, n ap bezwen yon grenn sitwon, epi n ap bezwen yon ti dlo kyèd. Nou wè, èske nou wè lafimen k ap sòti nan dlo a, paske dlo a li menm li gentan cho deja. Ok, so nou bezwen yon ti dlo kyèd, apre sa n ap bezwen bikabonat. Chak moun sipoze gen yon ti bwat bikabonat lakay nou avèk sitwon an kantite chak aprè midi pou nou kapab prepare te sa pou nou bwè. Enben mwen menm pral moutre nou kijan ke pou nou prepare pou nou bwè. Si an Izrayèl li menm maladi an pase lakay li, li pa gen yon grenn moun mouri, sa vle di ke se avèk te sa chak aprè midi li konsome, pèp li a konsome, nou menm tou nou kapab konsome l tou. Ok, so mwen pral moutre nou kijan ke pou nou prepare te a. So mwen vide dlo a. Èske nou pral wè, paske nou pral wè ke dlo a li menm, li kyèd, m te vide anpil pou nou te ka bwè jan ke li kyèd la. So, men li. Kounye a la, sa mwen pral bezwen, mwen pral bezwen yon kiyè bikabonat. Mwen pral mete yon bikabonat la ladan. Ok, so, mwen pral mete bikabonat la. Ok, so nou wè kantite bikabonat mwen mete a, èske nou wè l? Paske nou kwè, men pitou m ap bwase bikabonat la ladan. M ap bwase bikabonat la. So m ap bwase bikabonat la ladan li. Sa se yon dlo ki cho anpil. Nou wè l, dlo a li menm li kyèd anpil. Se konsa pou nou prepare te a li menm pou nou pa. So kounye a la, mwen fin bwase bikabonat mwen an nan te a. So mwen fin bwase bikabonat mwen an nan te a kounye a la, sa mwen pral mete ladan l? Mwen pral mete sitwon an. Mwen pral mete sitwon an ladan l. Ok. So mwen pral koupe sitwon an. So n ap gade te a la. N ap gade te a la nan tas la. La mwen pral prije sitwon pou mwen mete ladan nan dlo ki cho a. Ok. M ap prije sitwon an, epi m ap vin avèk ji sitwon an pou mwen mete nan te a pou montre nou kijan ke pou nou prepare l chak aprè midi. Depi l fè zòn 6 è, 7 è pral nan 8 è nou sipoze gentan prepare te sa pou nou bwè l. Epi tou pa kite l frèt, bwè li tou kyèd la. Depi nou fin fè te a, epi tou n ap bwè l tou cho. Ok. So, men ji sitwon an. Men ji sitwon an, mwen sot koule ji sitwon an la. Èske nou wè ji sitwon an? So, mwen sot koule l. Kounye a m ap bwase l. Mwen vide ji sitwon an nan dlo a. Nou wè kijan l bouyi? Enben, sa se yon dlo ki kyèd. Sa vle di ke la, lè w fin bwè te sa chak aprè midi, sa vle di ke l ap manje mikwòb la. L ap manje mikwòb la, ou p ap bezwen pè pou maladi kowonaviris lan. Nou wè jan ke lè m te vide sitwon an ladan nan dlo avèk bikabonat la, èske nou wè ke jan ke l te bouyi nan dlo a? Enben, se te sa, an Izrayèl, moun yo itilize, ki fè ke yo menm yo pa pèdi yon grenn moun. So, m pral goute l, m pral goute paske w konnen dlo a cho anpil, fò m goute. Mwen goute l, epi nou pa ka itilize l pou l twò frèt. Pandan dlo a kyèd la, fò nou itilize l, paske nou kapab tou itilize l pandan ke li tou cho a, tant n ap bwè l epi tou l ap frèt. Tant n ap bwè l epi tou l ap frèt jiskan nou fin bwè nèt. L ap manje tout mikwòb la. Se konsa, l ap manje tout mikwòb la li jwenn nan. Ok, so, Se konsa mwen te vle moutre nou kijan ke pou nou prepare, kijan ke pou nou prepare te sa li menm ki kont kowonaviris la, pou nou rès moun ki rete poko kontamine yo. So, kontinye bwè te sa jan mwen moutre pou n fè nou an, jan mwen moutre nou pou nou fè li a, kontinye bwè l. Kisa n ap bezwen ankò? N ap bezwen bikabonat, n ap bezwen dlo cho, n ap bezwen sitwon. Ok, so, rès moun ki poko genyen l yo, epi tou, so, itilize te sa, te sa ap ede nou anpil. Ok, so, te sa ap ede nou anpil, ap tou netwaye lestomak nou, l ap netwaye gòj nou, l ap tiye tout mikwòb maladi a. Ok, se pa san rezon ki fè ke, so, nou tande an Izrayèl, so, maladi an pase, yo pa pèdi okenn moun. Yo pa pèdi okenn moun, se pa pou, e pa san rezon. Se paske yo menm, yo te gentan prepare chak youn nan fanmi sa yo, chak jou, yo te gentan prepare te sa pou yo te kapab itilize, se sa fè yo pa pèdi moun. Anben, mwen menm, jodi an, mwen te vle vin moutre nou, paske mwen toujou ap chache, mwen toujou ap chache konnen kisa ke ki bon pou nou, pou m toujou pote pou nou, pou kont maladi an. Paske nou konnen nan lemonn, se twòp pitit Bondye tonbe. Twòp pitit Bondye tonbe, so mwen menm, mwen santi sa yo fè m mal. Lè nou rete nou konsa, nou gade nou wè pitit Bondye, pitit Bondye ap pede tonbe konsa. So, nou toujou ap chache. Ok, se sa fè ke mwen menm, mwen vin moutre nou kijan ke pou nou prepare te sa, epi tou pou nou kapab bwè chak aprè midi regilyèman. Mezanmi, piga nou bliye fè te sa. Si nou bezwen viv an sante, nou bezwen viv lontan, nou bezwen viv pou tan Bondye voye nou fè pou maladi kowonaviris sa pa rantre sou nou, itilize te sa menm jan avèk moun ki an Izrayèl yo. Ok, so itilize te sa avèk menm jan avèk moun ki an Izrayèl yo, ki fè yo menm yo tout sòti, pa gen on branch cheve nan tèt yo ki rache, se avèk te sa, so ki yo t ap itilize, ki fè ke yo pa gen on branch cheve nan tèt yo. So, m ap di mèsi avèk chak grenn moun ki abòne sou chanèl Marie Altagrace sa. So, mwen di nou mèsi anpil e m voye yon gwo kout chapo pou nou. Paske mwen wè lè jou an jou epi tou n ap ede m avanse. So, mwen di nou mèsi anpil e Bondye beni nou tout. Bondye beni nou tout. So, m pa t vini jodi an pou m te rete twòp. M te bezwen fè nou konnen paske kounye a la chak aprèmidi, se te sa mwen menm mwen pral kòmanse tou. Ok, so mwen pral kòmanse itilize te sa anpil. Chak aprèmidi, men mwen menm mwen te vle pataje te a ansanm avèk nou pou nou kapab konnen ke kijan ke pou nou prepare l. Mwen pa t vle lage link lan oubyen lage videyo a konsa. Ok, so mwen te vle prepare te an pou nou te kapab wè kijan ke, so, pou nou prepare l. Ok, so, se tout videyo sa, so mwen te pote pou nou. N a rewè ankò nan yon lòt videyo. Bye!